Miki se yon jèn demwazèl. Li soti nan yon fanmi ki trè rich. Li anfòm e li edike. Malgre tout byen sa yo paran l posede a, Miki santi l manke yon bagay. Paran l toujou swete lè l ap fè yon chwa, pou l chwazi yon moun ki nan menm ran sosyal avè l. Men, Miki deside koute kè l pou l fè yon chwa ki pral rann li pi erez, yon moun k ap fè l rekonèt plizyè objektif nan lanmou. Lavi a gen echèk, gen reyisit. Nou pa konn kijan sa pral ye pou Miki. Ann swiv avè m. Cheri, m la bebe m, kòman w ye? M pa mal. Ou manje bebe m? Wi. Sè m nan pa t pran pou maten an? Li te fè manje cheri, m manje deja. Ou chita non bebe m. M fin abiye m la, m pral fè yon ti soti, m pral fè yon ti detant mwen deyò a. M pa konn si gran frè m pa nan salon an. Gran frè, m pap la non, m pral fè yon soti. Oh, w ap soti cheri? Wi. Fon ti chita anba lakou bebe m avan w soti. Paske mwen k pi gran, manman nou kite nou la avè m, m pa ka kite w nèk soti konsa non. Ayy Mesye Depi m maten m poko pran anyen non E anndan kay la Li pa gen anyen Anplis Kay mwen kraze. Bon m pa la avè w. Kote w prale a Fatou? M jis ta pral deyò a, m ta pral detant mwen epi anyen ankò. Detant ou deyò a. Bon li gen vakans sa vle di fò w detann. M panse sa wi. Ok pa gen pwoblèm. Ou ka toujou detann ou paske ou son jèn. Ou ka toujou detann ou. Men a ne pa oubliye ke mond lan pyeje. Sa vle di se moun k lan lari, se moun ki gen kontwòl lari an. Gen kèk bagay fò w met lè sou ladan yo. Ou gen pou devwa sòti cheri. Men pran anpil prekosyon avèk jan ki nan lari yo. Paske totalman lè w wè moun nan lari li ba w bon vizaj li kòmsi vizaj li ba w la totalman e pa li pa konsa li ye vre non. Sa vle di cheri mwen gen pou devwa evite w avèk moun ki nan lari yo. Ou ka toujou wè moun nan lari w salye l bebe m men li pa zanmi w pou otan ok paske lavi an dwòl konsekans lan Se lan ou l pral ye ok m espere ou fè pridans cheri. Yeah, m konnen vi an vrèman dwòl e sa k fè m pran anpil prekosyon, pwoteje tèt mwen tou. Ok cheri pa gen pwoblèm. Pou m jis ka fè paran m plezi. Dakò cheri mèsi paske ou konprann mwen. Dakò. Ok nou byen soti. Dakò. Nan vi w ki pa mache. Tout sa w fè ki byen zanmi m ki tounen mal. Se paske lavi dwòl. Se paske lavi w dwòl. Ou savwa. Mesye, pa m ba Jiggenson wi. M sa tèlman pa gen tan. Se nèg k ap viv anpil pwoblèm la wi. E m pa ka kite kay la fin kraze nèt. E sèl li m gen. Sa m ta fè la? M ta pran lari. Oh, Dens. Yo! Gran frè, sa k ap fèt? A m poze wi. A, ki bò sa mwen menm? An kwè sa, ou konn kote w ye? Ou nan mitan? E pa pase nan betiz monchè, m konn kiyès ou ye, m konnen w menm depi afè fi, ou se yon game over. Ah, ou konnen w ap trip sou mwen. Gade, fò n pale man, fò w di m sa n ap fè. An, ok, m ap vin kote w, m ap vin kote w. Ok, m ap fè w konnen. En pa gen danje non. Men ban m bri. Ya. Oh. Pou misye di m pou n al nan fè pwogram bagay sa yo. Li kite fanm pou mwen. Misye tonbe sou tèt mesye. Jan m ye la, m ap mal pase pito misye kite fanm pou mwen. Fòk nèg sa fòkè mesye. Depi afè fanm ou pale mesye li toujou wè bagay la konplike deyò a. Bon, antouka, estil pa mesye. Chè! M al tcheke misye non. M al jere afè dosye kay la tande. M ap tou pran lari. Pou obstak w ap andire, ou toujou kenbe. Pou pwoblèm w ap andire, piga w lage. Mete tèt ou dwat zanmi m pou w vanse paske lavi dwòl, lavi dwòl. Lavi dwòl, pou pwoblèm w ap andire. Lavi dwòl, pou moun ki di w p ap janm anyen. Bon. M di m ap pran lari. M pran lari pa gen seri m ap rive. Hum. Tout pwoblèm yo vini yon sèl kou. Hey! Tchè! Se lavi. Bon e bebe mwen wè avèm di w la cheri. M ap tande w wi. Nan jwe la m pral fè m pral fè yon ti tan Ayiti. Lè m di yon ti tan m pral fè yon bon tan Ayiti paske se bagay biznis m pral jere ou konprann. Anpil monte desann pou m fè m pral fè yon bon ti tan Ayiti la. Bon epi se kounye a w di sa? Enben oh bon e pa oh e pa ale m prale la non m di w sa nan semèn nan m prale. Lè w di e kounya m di w sa e kòmsi se pandan m leve m prale la m di w sa cheri. M ou pral avè m tou? Bon! M te fè lide al avè w vre wi, men pwoblèm ki vin genyen, ou konnen se nan konstriksyon m prale, epi m gen machin k ap antre, m pral gen anpil monte desann m ap fè. M pral oblije, w ap konprann, paske se biznis m pral jere, ou menm jan ou se yon moun ki yon ti jan bagay, m pa ta renmen pou nan ban m pwoblèm, pou nan monte desann, cheri, w ap rete la, m ap vini, m ap vini, se pa ale m ale ou prale. Se M ap vini. Kounya sa w gen la a? Men, an kontinye mache tande. Fanm ou pral jwenn Ayiti oubyen travay ou pral travay? Ah bon m di, kòman fanm nan, kòman jwenn fanm nan cheri, ou pa konnen e sèl ou mari w genyen? Sa w ap di la menm la? Non, m konnen vakans pral rive, tout ti jèn an Ayiti bezwen nèg moun, yo bezwen dyaspora pou yo fonksyone. Non, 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 pa vin di m sa. Oh, non, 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 non. W ap fè m demoralize, estipid la ap monte m. Ah cheri, gad kote w gen nan rive. Epi kou, ok, w ap plenyen la kou pa gen kòb nan kay la, ou rele anmwe, ou fè sesi, ou fè sela. Kay la dwe gen kòb. Enben, kounya la e brase Kay la dwe gen lajan. Sa vle di. Se brase m pral brase, cheri. Oh. Ayiti an e bay ou pral bay wi. Non. Tout fanm pral vin vole sou da yo sot. Ki fanm sa? Oh, pa fèm bagay konsa. Oh oh, non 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 non, pa fèm pa fè sòt ou kontra lespri m. Non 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 non. Wè la ou egzajere. Wè la, menm mwen menm si m t Ayiti m ta jwenn yon dyaspora nan moman. Talè sa w di a, m pa konprann sa w di a. Ou di si w te Ayiti, kòman w esplike sa? M ba w tout sa w gen, m pa manke anyen kòm fi. Wi, si m te Ayiti se sa m di w, men m di w si m te Ayiti m ta jwenn yon dyaspora m ta vole sou li paske sitiyasyon moun an Ayiti yo vrèman dwòl. Li vrèman di pou moman. Ou konprann? Sa vle di wè la, Menm si w ta gen yon nèg ki aletranje ki ta ba w tout sa w bezwen, sa pa t ap janm ka sifi toujou. Konprann sa m ap di w la? Sa vle di pwoblèm ann Ayiti, sa vle di la, ou wè la, si w te konn ap travay, ou te konn ban m 20 dola, kounye a menm 5 dola m p ap ka jwenn. Paske pwòp bil moun ann Ayiti genyen, menm mwen k laba m pa gen tout bil sa. Non, ban m di w, wè, se afè pa nou nou pral jere. Se afè pa relasyon nou, afè pa nou mwen pral jere. Pa gen kesyon de bil moun ann Ayiti. Bagay sa yo, mwen ki te mete yo nan sitiyasyon yo ye a. Ok. Se pa mwen ki te mete yo nan sitiyasyon yo ye a. Ok, kòman w prale la wè? Bon, cheri, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè pou mari w, tande. Tout bagay sou kontwòl. Mari w la. Kòm m te di m ap fè 3 mwa, m ap rantre chak 2 mwa pou mwen. Men m ap fè ale vini. Ok, pou m ka gen kontwòl bagay yo plis. M ap fè ale vini. Ou pa bezwen pè, cheri. Pou pwoblèm w ap andire. Lavi dwòl pou moun ki tou p ap janm anyen. Lavi dwòl pou moun ki pa pran Bondye paske lavi dwòl. Lavi dwòl. Lavi dwòl. Lavi dwòl. Lavi dwòl. Oh mesye, dezole. Telefòn nan pa kraze? So, li pa gen anyen non madam. Oh, sa pa pwoblèm si mwen achte yon lòt ba ou? So, m pa wè pou ki rezon ou pral achte yon lòt ban mwen san ke li pa gen anyen. Ouf, je suis désolée. T'inquiète. Je suis Mickey. Je suis Diekens. Enchanté. Ok, enchanté Diekens. Kòman ou kapab? Nan zòn nan w abite? Bien sûr. E ou menm? Non, wi, nan zòn nan. Ok. Ben ok. Désolé. Dakò. Au revoir. Mache bon, m espere w konprann mwen kounya. M espere w konprann. M ap kite w pou degoutan. Sa w gen la?